Se yonn nan patisipan e nan seminè ke Project for Haiti te vin fè an Ayiti. E vrèman vre, se yon konferans ki pote anpil bagay pou nou menm, ki fè nou konprann kòman nou dwe itilize tout sa ke n genyen pou n kapab patisipe, pou n kapab entèveni nan yon sal de klas. E yonn nan bagay ke nou, ki atire nou nan konferans lan, se paske moun yo ki t ap fè konferans lan te vrèman itilize tout savwa, tout sa ke yo te genyen pou te fè nou konprann ke nou dwe itil a chak timoun ki va kanpe devan nou nan yon sal de klas. E anplis tou nou vin fè de nouvo zanmi, sa kapab pèmèt nou mye prezan nan klas yo e transmèt savwa yo e nan klas yo trè byen. Donk vrèman se te yon bagay ekstraòdinè e mwen m ap mande a reprezantan Project for Haiti yo pou yo kapab vini, vin kontinye ede nou, sa kapab pèmèt ke Ayiti chanje nan konpòteman, nan tout bagay ke n ap fè ki pa bon yo, sa kapab ede edikasyon an Ayiti avanse. Nou remèsye Project for Haiti, nou di anpil mèsi anpil, thank you, thank you, thank you very much, Project for Haiti for your cooperation with the Haitian teachers. Thank you.